Salut tout moun, yon fwa ankò se SDK ki se ki vle di sa ou dwe konnen ki antre nan kay la jodi a ki vin pale w de Sè Rose kote l ap fè anpil hit lè li fin pèdi lavi l. Daprè deklarasyon anpil moun yo di se mari a ki touye l e n ap di sa anpil ayisyen ap tann okazyon pou yo pale, pou yo fè hit, kèlkeswa jan sa ye. Yo pa pale de sa yo dwe pale a, tankou yo an favè moun nan, men yo toujou dè pale pou yo chèche tankou mwayen pou yo fè kòb sèlman. Men m ap di sa ke m felisite tout moun ki te kè yo te fè yo mal pou sa k te pase a. Paske sa k pase a, se pa yon bagay ki te dous ditou. Ditou, li pa t dous. Ebyen, premye sa m ap pale de kisa li ye. Gen anpil pastè, lè y ap rakonte istwa, sitou lè y ap preche, yo toujou pran pawòl pou ap fè moun yo santi ke kòmsi sa y ap di a li reyèl. E m swiv anpil moun ki pale, kèlkeswa yo tande yon voice epitou yo pale. E m ap di tout pastè sa yo, avan w, lè yon moun se yon lidè ou ye, lè w se yon pastè ou ye, avan w pale, avan w fè yon entèvansyon, al chèche konnen vrè rezon an. Gen pastè, tankou e pa kont m kont pastè yo. Men w konnen gen pastè k konn ap preche. Yo pran yon istwa yo tande moun ap di, epi y ap esplike w li. Se kòmsi se devan w istwa a te pase. Gen pastè tou, nenpòt ti bagay yo gentan trè emosyonèl pou yo pale. Nou pap melanje istwa yo, men gen anpil anpil moun ki sèlman itilize non Sè Rose pou yo fè view, pou yo fè kòb. Men yo pa swiv soufrans li t ap andire pandan tout jou sa yo, pandan jou l te malad la. Yo pa swiv soufrans ke moun nan pase lè moun fè stroke, moun nan fè sik, li fè plizyè maladi, yo pa, sa yo pa fè yo mal non. Tout moun, Sè Rose, Sè Rose, Sè Rose. Men m ap di pèp ayisyen antanke pèp nwa, nou pa sipoze nan eta sa. E anpil de fwa tou, e si ou fè yon videyo, tankou pa chèche bagay k ap mennen nan moman pou fè yon pawòl, yon manti kèlkonk, ou prèske ou p ap jwenn moun ki gade videyo a. Fòk ou jwenn yon moun k ap yon videyo, yon moun k ap mache, yon bagay k ap mache kèlkonk. Tankou bay Sè Rose sa k ap mache pou lage l. Men dènye nouvèl sou Sè Rose la epi tout moun kouri vin gade l. Ebyen m ap di tout moun ke SDK vle di sa ou dwe konnen. Kisa ou dwe konnen? Konnen ke nou se frè e sè, sitou pou pastè yo. Konsèy sa pou pastè k ap plede voye moute, k ap pale san bezwen, ki jwenn yon istwa nenpòt nan nenpòt raje, ki fè l sèvi, ki vle fè l sèvi vrè istwa. M ap di yo ke Labib klè. Labib gen tout verite yo deja. Yon moun ou pa bezwen bay manti pou moun nan kwè nan Bondye. Ou pa bezwen bay manti pou moun nan kwè ke Jezi gen pou l retounen. Paske Bib la klè. Bib se pi gwo liv li te kapab ye. Lè Telor mouri yo ba w istwa. E s on wont li ye pou w wè e yon sèvant ki t ap demanti pastè, yon pastè ki t ap preche, k ap bay pawòl. S on wont li ye. Nou sipoze konnen ke kisa n ap di. E m ap di sa klè, gen anpil moun ki sèlman chwazi pale jis pou yo fè view. Yo pran voice, pataje, epi tou yo fini. Gen moun ki menm fè dram, yo pran yon moun ba yo, y ap filme yon antèman, epi tou, pandan y ap filme l, epi yo di w men antèman te Sè Woz, antanke Sè Woz potko mouri. Dènye entèvyou m te tande, se pastè, m bliye non pastè a, e ki t ap fè yon entèvyou ki t ap di ke kijan sè Rose ap viv. Epi tou m swiv yon entèvyou, wi, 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 yon lòt entèvyou kot pastè a t ap di ke yo te chante, pastè a te chante antèman sè Rose deja, yon pakèt pawòl, ou konprann? M pa di yon moun pa pale konsa, men sè Rose mouri. Nou rete. Bat pou nou prepare nanm nou pito. Tanke n ap pwouve nou pa jounalis, pou n ap pwouve se nou menm ki gen plis enfòmasyon, pou n ap bat pou nou pwouve se nou menm ki plis konnen. Lè sa a se ògèy ki k ap pale, li p ap bon pou nou. E antanke sèvitè Bondye, nou pa sipoze konsa. Nou pa sipoze ap bat pou nou blofe moun avèk manti. Paske Bib la klè. Bib la klè de tout bagay. Sispann voye dwèt sou lòt pastè parèy nou pou n ap detwi yo e antanke pa nou an pa menm fin pwòp. Paske pa gen moun ki pafè pandan labib di sa. Kanmenm w ap gon defèt men prepare lavi nou pito bay yon mesaj ki gen pou wè a la pawòl. Ou konprann? Kisa w konnen ki gen nan maryaj? Dye di li pa t kreye moun pou yo divòse. Jezi Kris menm al pi lwen, li di w se paske moun yo te gen tèt yo di ki fè li te di moun yo kapab siyen yon papye. Si w gon mari l ap fè w pase mizè, pa gen moun ki di w pou w rete avè l. Tankou ou pral ret avèl kòmsi nan sans ke si wèl rive poul touye w nan sans sa. Men la bib di ke sof adiltè. Mwen menm sa mwen kapab di nou avan nou marye yon moun chèche konn kiyès li ye. Chèche konn ki moun li ye paske sa ap enpòtan anpil. Anpil, anpil. Lè yon moun move moun, li gen dwa pa aji sou 10 an, sou 15 an, men li gen dwa aji sou 20 an. Se sa ki plis enpòtan. Paske Labib pa dakò avèk divòs. Labib pa asepte divòs. Yon moun ki pa konvèti kapab di sa l vle, li gen dwa ap di sa k vin nan bouch li. Men ou menm antanke pastè, Sispann pran pòz moutre moun nou ap moutre moun yo ke nou gen plis enfòmasyon. Men preche bòn nouvèl la. Nouvèl Jezi Kris te kite pou n preche a. Preche l pito, dekwa pou n kapab grandi. Mèsi a chak grenn moun ki t ap tande nou. Nou se SDK Haiti. SDK ki vle di sa ou dwe konnen. Ebyen mèsi, ke Bondye beni nou, a la pwochèn.